Mwen te kòmanse travay 5 desanm, mwen pa fil taks, paske mwen te panse ke poutèt m kòmanse travay 5 desanm, m p ap gentan fè ase lajan pou m fil taks. Se Taxfit k ap di m non, sa pa fèt. Menm ke m te, bon, ban m mande w, ki dènye fwa nan ane a yon moun ka fil taks? Ki dènye jou, ki dènye segonn yon moun ka fil taks? Non pa m se Caroline Fanfan, mwen se mèt Taxfit LLC. Se yon plezi ke mwen la avè nou jodi a e lan Koze Taks ak Taxfit, yon emisyon ki espesyal ankò jodi a paske nou gen Maya avè nou ki bezwen poze m banm kesyon. Tèlman Maya ap reveye m lan kabann mwen poze kesyon, m di Maya ann vin poze kesyon lan biwo Grewe a, paske omwen gen lòt moun si yo bezwen konnen menm bagay la, y a tou tande. Donk, emisyon sa se yon emisyon ke nou pote ba ou, paske gen anpil moun ki panse ke taks konplike, taks se yon bagay ou pa ka konprann, se pou sa ke yo just pran zafè yo, lage lan men yon moun je fèmen, paske yo panse yo p ap konprann. Nou vin demistifye sa pou ou, oke? Paske ou ka konprann, ou fèt pou konprann, ou fèt pou konnen sa ki lan taks ou. Donk, pou m reponn kesyon w lan, Maya, IRS gen anpil moun ki fè menm kalkil sa ke w fè a. Men IRS pa care ke w te travay yon sèl jou pou ane a. Pa egzanp, gen de moun, yon chantè konsa, si w pran Emeline Michel, si l te chante pou yon sèl sware, li fè 5, 10 mil dola nan sware a, IRS vle kòb sa, se li ki income ou, menm si se pou yon sèl jou nan ane a ke w te travay. Donk pou IRS, se yon kesyon de ki totalite kòb ou te travay, se pa yon kesyon konbyen jou ou te travay. So, se yon sèl fwa nan ane a ke w travay, men w fè kòb, ou ka toujou fil taks ou, ou fèt pou fil taks ou. Ok. M ta, fò m konn. Donk, actually, m byen kontan. Te m byen di moun yo, paske menm m renmen klè pou moun byen konprann. Lwa IRS la se, depi w fè plis ke 400 dola total pou ane a, ou fèt pou fè taks ou. Ke se cash, ke se travay ou travay pou yon moun, ke se bonbon ou vann nan lari a, depi w fè plis ke 400 dola, ou fèt pou fè taks ou. Se sa lwa a ye. Ok. So, m gon kouzin mwen ki pral fil taks avè w, but li te bezwen konnen ki dènye laj li ka fil timoun li an. Li bezwen konnen paske l ap fil lontan. Li bezwen konn ki dènye laj. M renmen kesyon sa anpil wi Maya, paske gen anpil moun ki vini lan ofis mwen an, epi sa toujou rive yo ke gen bagay k ap pale nan lari a, yo di si timoun nan gen plis ke 16 an, gen plis ke 18 an, ou pa ka fil avè l. Se pa vre. Lwa a di, si w gen yon timoun, depi l pral nan kolèj jiska 23 zan, ou ka claim timoun nan, depi w konnen w ap bay kòb pou timoun nan, w ap okipe l, menm lè li pa rete lakay ou, se sou campus kolèj la l al abite, oubyen l al nan kolèj nan yon lòt vil, li pa rete lakay ou ankò, men depi w okipe l, ou ka mete l sou taks ou nòmalman, jiska 23 zan. Ok. E si timoun sa, li gon yon ti job part time to the side, kòman l ap jere sa? M renmen kesyon sa anpil paske sa rive tout tan. Chak ane, m gen yon pakèt manman k ap kriye lan ofis mwen an paske yo pa t chita pale a timoun yo. So, m ap ba w konsèy sa. Si ke timoun nan, pale a timoun nan lè l kòmanse al nan kolèj, di l konsa ke w ap toujou kontinye claim ni, kounye an si l fè yon ti travay sou kote, l ap ka fè taks pa l tou. Men sa ki trè enpòtan lan koze a, lan taks pa l ke timoun nan pral fè, se pou l mete ke yo pral claim ni. Paske si l pa mete ke yo pral claim ni, sa vle di ke lè ou pral fè taks pa w la, ou menm ki paran, lè w claim ni, taks la pral reject, paske yo pral di ke moun sa fè taks li deja. So se sa k konn rive yon pakèt paran, paske gen de yo pa t pale a timoun nan, timoun nan gen zanmi l nan lekòl la k ap di, oh, se pa anyen, epi m pa konprann poukisa. Se yon bagay nan lekòl sa yo, se kòmsi yo gen yon dife dèyè timoun yo pou y al fil taks yo. M vrèman pa konprann bagay sa. So, depi w wè l kòmanse nan kolèj la, chita pale avè l. M pral di w poukisa. Paske si yon timoun fè yon ti part time job, li t ap fè yon refund 500 dola. Ke w claim ni, ke w pa claim ni, l ap toujou fè refund 500 dola. Men lè ou menm ou pa claim ni, ou konn pèdi 3, 4 mil dola sou taks pa w la. So, lè konsa se tout fanmi an ki pèdi. Gon lòt bagay ki konn rive tou, gen anpil moun ki di yo lan lekòl la, file tax la paske depi w lan kolèj, y ap ba w 1000 dola pou kolèj la. Men antandon nou, si timoun nan se 1000 dola sa ki fè l egare, eskize m wi si m di egare, paske men menm jan m wè ke nou menm sitou paran ayisyen, jan nou okipe timoun nou, pa vre? Wi. Toutotan timoun nan poko marye, nou okipe l. Donk, mwen panse ke si Leta ta ba w 1000 dola pou lekòl, sa pa anyen, sa se pa rezon sa pou n al gate taks paran. So, eskize ke m pale de sa konsa, paske m se yon moun ki trè pasyone, paske men menm lakay pa m, mwen jwenn manman m ak papa m ki sakrifye tout bagay pou mwen. Manman m sakrifye fi l pou mwen. So, si m t al nan kolèj, y ap bay yon ti 1000 dola, epi m ap fè wòklò a manman m, m twouve li disrespectful. But w ap toujou jwenn sòt de timoun sa yo. So, sa n ap fè, just di timoun nan, m ap ba w 1000 dola, ok? Lè w fè taks pa l la, w a lonje 1000 dola ba li, men si w pa mete sou taks pa w la, ou menm ou gen dwa pèdi 3000, 4000 dola, ki pa fè sans, mezanmi, li pa fè sans. Mezanmi, pandan w ap di pa fè sans lan, ou konn si paran ayisyen ap bay 1000 dola, li ka di pou dat m ap manje manje m, m pote w nan vant mwen. But antouka, m vrèman renmen pwen sa, e moun y ap konprann sa tou, ou konprann sa m di w lan. But poukisa l enpòtan konsa pou moun fil taks? Poukisa l enpòtan pou fil taks? Ou pa ka pa fil. Se pa yon kesyon de poukisa l enpòtan pou fil taks. Se lalwa, ok? M pa konnen, gen anpil deba ki konn pase, èske se lalwa, se pa lalwa, se pa lan sa m ap antre. Lesansyèl, depi ke w travay pou yon moun, li repòte sa l ba w la bay IRS. Paske li menm, si pa egzanp se mwen ki mèt travay la, pa egzanp la Taxfit, si m peye anplwaye m yo, m pa bezwen peye taks sou kòb sa a, paske se yo k pral peye taks pa yo sou kòb sa a. So, sa vle di ke tout moun ki anplwaye, ki bay lajan, ap toujou enterese pou voye di IRS, m te bay Maya 10 000 dola, m te bay Tatiana 20 000 dola, paske alafen tout bagay sa yo reyini, ou pa bezwen peye taks sou yo paske se yon lòt moun ou bay li. Sa ki konn pi komik lan, m pa konnen si w janm fè eksperyans sa a, gen de fwa lè w ouvri yon ti saving account avèk kèlke bank, yo konn ba w ti monnen, kankou yon dola pou ane a, yo fè yon papye ba ou, paske gen yon milyon moun ke y ap ba 1000 dola, sa fè yon milyon dola yo pa bezwen peye taks. So rest assured ke yo pral repòte bay IRS yo di w te travay, ke yo ba w kòb la. So se pa yon kesyon de poukisa w oblije fè taks, èske l enpòtan? Nou lan peyi Etazini, se konsa yo vle l mache, ou pa ka sove pou IRS, se sa sèlman m ta di w. E IRS li gen dwa pran tout tan l, li ba w bèl devan, li gen jiska 5 an pou l vini dèyè w, pou l di w konsa, o, ane dis, ane dat, ane dis, ou pa t fil taks la non. As a matter of fact, yo p ap vini touswit menm, paske yo bezwen menm pou 3, 4 an pase, pou yo chaje w enterè avèk penalite. Pa gen kesyon ankò, ou strese m a dènyè, ou strese m a dènye repons lan. M swete pa dènye fwa m la, paske moun yo pral gen kesyon toujou, but m bezwen konnen èske moun yo ka rele depi kounya a pou yo mete apwentman pou taks avèk Taxfit. Wi, byen si. A Taxfit, se toujou yon free consultation. Nou analize taks ou avè w, nou ba w konsèy, nou analize sitiyasyon w. E sa ki pi bon an, nou konseye w ki sitiyasyon ki ka pi bon pou ou san ke nou pa pran desizyon pou ou dèyè do w, ok? Donk, ou ka toujou jwenn nou lan 754 423 42 34, 754 423 42 34, oubyen ou ka jwenn nou sou taxfitrefund.com, oubyen ou gen dwa Google nou tou, paske depi w Google Taxfit Caroline Fanfan, gen menm de twa paj Google k ap monte, ok? Donk, n ap tann nou avèk plezi. Se t on plezi ke nou chita fè ti koze pale sa avè w. Si w gen kesyon, jwenn nou sou Instagram, jwenn nou sou Facebook, jwenn nou sou Guy Wewe, ok? Avèk plezi n ap reponn kesyon w yo.